Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Pòtougès la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante. Pa bliye lè w fè sa, ou ankouraje nou sou travay sa. Jodi a enfòmasyon nou pote pou ou sè ke anpil bri fè konnen ke Chili ap ouvri pòt li ankò, eske se vre? E, si tout fwa se ta verite, ou menm ki ta renmen ale, kisa ou pral fè? E si se pa vre tou, poukisa y ap fè rimè sa kouri? Pa bliye, aktyèlman la, nou gen posiblite, nou menm ki Brezil la, pou nou transfere w Chili pa transbòde. Sètadi, ou menm ki ta renmen al jwenn yon moun ou Chili oubyen ou menm ki Chili ki ta bezwen rantre Brezil, rantre an kontak avè nou. Nou pral ba w plis detay nan videyo a la. Pa bliye, ou menm ki pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout rès videyo ke nap lage yo, epi kite yon like pou ankouraje nou. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Yonn nan enfòmasyon nou ta sipoze konnen, depi lè Meksik ouvri la, epi pou fè travèsman pa Etazini sou fwontyè a California, ebyen peyi Brezil avèk Chili pa rete jèn gason ankò. Jèn gason kou jèn fi kite travay epi pran wout la, riske lavi ou pa, destinasyon an se Etazini li ye. Ebyen sa vin rann ke ekonomi an vin balanse. Pa rapò Brezil a tretman li bay Ayisyen epi swen li pran dokiman yo, Ayisyen yo pa tèlman ale menm jan avèk Chili. Men nou konnen Chili ki t ap mate Ayisyen yo sou kesyon dokiman epi san dokiman ou pa t ka jwenn yon travay ki fiks, ebyen nan Chili pa gen anyen ankò ki rete. Tout moun ou wè ki rete Chili aktyèlman la se moun ki pè riske ki pa prale nan outraje a. Ok men pa vrèman ret Ayisyen Chili. Se poutèt sa anpil rimè fè konnen ke Chili pral retounen ouvri pòt li ankò. Si tout fwa se ta verite paske daprè yon son ki te sòti nan jounal ekonomi an ap menase paske pa gen moun nan kanp yo ki pou travay, sètadi nan jaden yo ki pou travay keyi fwi epi fè lòt travay domestik ebyen paske anpil Ayisyen yo prale. Se poutèt sa bri an kouri nouvèl gaye. Men nou menm sou sit OIM lan, nou kontakte l, nou pako jwenn li ofisyèlman. Men Ayisyen yo gentan bay yon dat ke le 23, y ap ouvri pò a pou Ayisyen kapab rantre Chili. Kèlkeswa pa viza oubyen pa menm mwayen an, depi w gen 1000 dola pòch w ap antre. Ou menm Ayiti, m konnen menm lè sa pa bon Chili, men Ayiti sa pi pa bon e sa envivab Ayiti. Se poutèt sa. Ou menm ki pral gen enterese de vwayaj sa, w ap sot Ayiti pou al Chili, men w pa konn kijan pou fè, oubyen ou ta renmen solisite yon viza pou antre Chili, w ap fè 2 bagay, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab resevwa videyo a osito ke yo bay posiblite pou moun rantre, epi mwen menm m ap endike w kòman swa pou rantre pou solisite yon viza, oubyen si w pa ka ret tann viza, kòman pou w ale dirèkteman Chili. Se konsa m kapab ede nou chèche enfòmasyon de bòn sous epi pou m ba nou li sou rezo sosyo espesyalman sou LF Guia Português ki se yonn nan kanal ki bay enfòmasyon de bòn sous. Rete konekte avèk mwen, m ap fè nou konnen tout sa ki tonbe si vrèman vre pò a pral ouvri e nou deja gen sit lan ki se CEVAC, mwen pral afiche l la pou nou kapab wè l, sou ki sit w ap kapab fè demand pou viza Chili a. Pa bliye, OIM te fèmen pwosesis viza Chili an depi mas 2020. E rimè a di li kapab ouvri nan jou yo la. Ou menm ki pral ta renmen konnen tou kòman pou fè pwosesis lan sou sistèm lan pou jwenn yon viza pou Chili san w pa bezwen al peye raketè, abòne, aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout videyo yo. Beleza? E pou m byen di w, ou menm ki aktyèlman la Brezil, salè a vrèman fèb e nou konnen l. E tout bagay yo moute. Pou m byen di w, Ayisyen ki fèk vini ki te prann travay la, yo nan kriz ekonomik. E yo fè konnen Chili, se patwon k ap mache fwape pòt Ayisyen pou yo mande yo èske y ap travay. Menm lè moun nan ap travay, yo mande l èske l pa ta renmen resevwa plis kòb. Ebyen se nan sans sa, nou kreye yon mwayen ou menm ki Brezil, ki p ap touche kòb e nou konnen ou ta renmen al Chili, jwenn avè nou nan kòmantè a, kòmante, epi nou menm n ap reponn ou. E ou menm tou ki Brezil, k ap vin chèche moun. E ou menm tou ki Chili k ap rantre vin pran moun ou pou ale pran wout la, m konnen madanm on bò, mari on bò, nou ta renmen jwenn epi pou n ale, rantre an kontak avè nou, epi n ap travèse de Chili, Brezil, de Brezil, Chili, pou nou ka fè yon jonksyon pou w pran wout la avèk moun prefere w la. An gwo, se enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou ki sòti nan bòn sous. E ou menm ki pral gen enterese avèk viza, ou konn tout sa pou w fè. E ou menm tou apati de jodi a ki Brezil la ki ta renmen al Chili, wa kòmante epi n ap rantre an kontak avèk ou pou nou oryante w, di w tout sa pou w fè epi jwenn avèk ou, pou fè w vin nan vil nou an epi pou nou kapab planifye pou nou voye w ale ok. Se avèk tout respè, se avèk tout diginite paske se pa pou la premyè fwa n ap fè jan de travay sa yo. Beleza, nou te kontan avèk ou. Se DG Francisco sou kanal LF Guia Portuguesa. Pa bliye, jan m toujou di l la, si w pako fè sa, avan w ale, abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa k ap fèt la. Tchao!